Amis téléspectateurs, internautes, bonsoir. Bonjour. Se Haiti Show ki antre lakay ou jodi an pou ke nou kapab prezante ou gwo pwogram sa. Youn nan show ke tout moun konnen ke chak madi, chak madi a 8 è, nou toujou la pou ke nou kapab prezante ou yon tèm. Yon tèm daktyalite, yon tèm ki kapab pote e pèmèt ke ou menm ou fè refleksyon lakay ou, devan televizyon ou, devan telefòn ou. Ebyen se konsa ke jodi an nou vini pou nou kapab pale ou de yon nan pi gwo tèm ki se religion et la politique en Haïti. Ebyen, se nan sans sa a, jodi an mwen gen ansanm avèk mwen. Aileen Joseph, bonswa tout moun. Se Aileen Joseph. Bonswa Toussaint, bonswa tout moun. Jan nou konnen deja, se Thomas Tania. Nou nan kay la nan Haiti Show. Donk, m swete nou tout bòn ekout. Mèsi. Egzakteman. E nou gen ansanm avèk nou Thomas Astania, nou konnen ke se yonn nan vedèt show sa, ke lòske li pale, li fè tout moun kapab santi ke yo menm, ke yo genyen egzakteman yon kapasite danaliz ke yo menm yo dwe genyen lakay yo pou yo kapab fè. Ebyen, se konsa ke nou ap avanse ansanm avèk tèm nan ki se la religion en Haïti. Èske relijyon se yon bagay ki bon? Èske relijyon se yon bagay ki pa bon? Pou nou dabò, n ap kòmanse ansanm avèk la bonté de la religion. Relijyon li menm li pèmèt ke genyen anpil moun ki respekte Bondye, gen anpil moun ki genyen sa nou rele moral, e relijyon li se yonn nan baz ke ou menm ou kapab genyen pou ke ou ale nan syèl jan ke moun yo di an. E jan ke Labib li menm li di, fòk ou kapab entegre ou an gwoup pou nou kapab priye Bondye, e konsa ke yon jou lòske moman an rive, ki se moman lafen an, e nou kapab ansanm pou nou ale nan syèl. E konsa ke pou nou kapab di la définition de la religion. Kisa relijyon ye? Relijyon, grèk religare, ki se reentegre, ki se regwoupe. Jan ke mwen sot di talè an, ke se lòske moun ap regwoupe, lòske moun ap reentegre yo ansanm, ebyen se konsa ke yo kapab vin nan brase lide yonn ak lòt, e pale de Bondye, yo kapab vin rive jwenn wayòm syèl lan. E kounye a la, daprè ou menm ki ap gade nou, èske ou santi ke relijyon ann Ayiti, se sa ke li fè egzakteman? Èske ou santi relijyon ann Ayiti genyen li konpli dè nòm de sa ke mwen sot di talè an? Hein, Asania? Bon, pou mwen menm, jan ke m konprann, jan ke m konprann la relijyon kounye a, se kòmsi jan ke peyi a ap dewoule an, m santi la relijyon konplis ann Ayiti nan eta Ayiti ye jounen jodi an. Rezon ki fè m di l konplis, se paske anpil moun, yo santi yo pèdi dwa yo. Yo pèdi dwa yo. Dwa ke yo pèdi, imajine w nou se sitwayen peyi nou. Pou m di m p ap vote, m p ap jwe tèl wòl nan peyi m, si m jwe l li p ap bon. Se vre, gen pastè, gen lòt moun ki legliz ki te ka pote pi bon konpòteman nan palman an, yo fè lekontrè. Men nou tout gen menm dwa! Nou pa bezwen konte sou relijyon, di ke relijyon m pa vle m fè sa, relijyon m pa, Bib lan pa vle fè sa. Le pli souvan moun yo konn di, wayòm mwen an se nan syèl lan li ye, m p ap goumen pou latè. Men se serye, m pa renmen pati sa ditou. Wayòm mwen an se nan syèl lan li ye, m p ap goumen pou latè. Lè w pa goumen pou latè, kiyès k ap goumen pou ou? Non, y ap voye nèg ki nan palman al goumen pou yo. Men se serye! Non, pwoblèm ki pase, si nan ke yo di konsa yo, yo p ap goumen pou sou latè. konsa yo p ap janm avanse. Egzakteman. Nan sa pa gen avans, poutèt se goumen pou nou goumen, pou nou ka aprann, pou nou ka, kòman m ta di w sa, pou nou ka yon bagay pi devan. Bon, goumen pou peyi nou avanse, goumen pou nou fè pi bon bagay pou lakay nou, goumen pou nou devlope. Lè sa a, yo p ap di se peyi kretyen ki devlope, se peyi moun ki pa kretyen ki devlope, men y ap di se Ayiti ki devlope. Egzakteman. Se Ayiti ki devlope, pa vre, Esther? Wi, Ayiti ki devlope. Poutèt si yo pa janm goumen, si yo pa janm chache yon mwayen pou peyi a devlope, n ap ret dèyè, nou p ap janm avanse. Egzakteman. E ke san ke mwen pa vle fè sa nou rele pèsonalite, gen yon relijyon ann Ayiti ki di konsa ke fidèl li yo, yo pa dwe vote. Bon, lè w pa vote, ou pral mete nenpòt, yo pral mete nenpòt moun nan palman, ou pral mete nenpòt moun nan prezidans lan. Lòske ou pa entegre w nan politik, ebyen ou bay plas a dyab lan, a pitit dyab lan yo menm pou yo kapab avanse, vin fè gagòt, vin fè demagoji, vin vòlè kòb Petro Caribe, vin tiye pitit sòyèt, vin antre Lasalin, vin kraze moun, vin fè tout bagay, paske se yo menm k ap dirije. Epi, moun ki pral plenyen di lavi an chè, lavi an di, se menm yo menm, wi. Kretyen yo, wi, pral di. Epi, sa k pi enèvan an, yo ap priye nan Sòm 23 pou yo tann lamann di syèl, pou yo di konsa y ap dòmi byen, y ap jwenn pen ke Lesenyè kite pou yo. Bon, ou pa travay sou tè a pou jwenn pen an. Bondye ba w fòs, li ba w kouraj, ou menm ou dwe travay pou jwenn pen an ke l vle ofri w lan. Egzakteman. E ke konsa, kouman m ta di yo p ap janm travay. Poutèt si y ap priye Bondye maten aprè midi, yo pa janm al travay. Yo pase tan yo nan jèn, vrèman, jan Aileen di an. Ok, yo pase tan yo nan jèn, yo pa janm al travay, yo al legliz, an nou mete yo al legliz depi an maten pou aprè midi. Depi a 6 è di maten, wi. Depi a 6 è di maten pou 6 è aprè midi, di m kilè y ap gen tan pou yo pote yon plat manje lakay yo. Bon, li gon bagay ki poze, se ke chak jou, chak jou genyen yon jèn. Se vre genyen jèn. David te konn fè jèn. Labib pale ke nou dwe fè jèn. Men genyen moman pou ke nou kapab jene. Nou jene se lòske nou santi nou atriste, nou santi ke nou gen pwoblèm ansanm avèk Bondye, nou jene si ke nou gen, pa egzanp, nou bezwen ke Ayiti chanje, nou dwe jene pou sa. Nou dwe fè yon kantite de tan de jèn, se ke yon 7 jou de jèn, yon 40 jou de jèn, e pou nou kapab mande Bondye pou ke l kapab pote yon solisyon pou pwoblèm peyi an. Men, imajine w chak jou w ap jene, poukisa w jene? Pa gen, gen anpil moun k al nan jèn, ou pa menm konn poukisa y al nan jèn. Pandan w ap mande pou yo jene pou pote solisyon a peyi an, gen yon bagay m vin remake, m p ap kouri kòmsi pou m a di, nan kòman mach yo te fè atis yo t ap fè, moun legliz yo te menm rantre nan koze mach. Nou p ap fè pèsonalite. Moun legliz yo te rantre nan koze mach lan, fò m di l, yo rantre nan koze mach lan e ta sanble yo vire bagay yo. Egzat. Bagay yo vire, si m di m legliz pa vre, m ap pran lari an, m ap priye pou Bondye chanje bagay yo. Men m pa ka vire bagay yo konsa nan men Bondye non. M pa ka vire bagay yo konsa. E m konn tande yo konn ap chante yon chante ki di, Jezi vire bagay yo. Pa konn chante yo. Poutan se yo menm ki vire bagay yo, e ba se pa konsa ke nou dwe panse a avanse ansanm avèk la relijyon. Paske la relijyon an Ayiti, li genyen anpil bagay ke l pote. Yonn nan pi gwo bagay ke la relijyon an Ayiti pote, se chomaj, e depi gen chomaj, ou konnen ke ap genyen lapovrete. Wi, mwen menm sa m vin aprann, blan mannan yo, blan je vèt yo, yo pote la relijyon ba nou an Ayiti. E yo pa genyen l lakay yo. Non, yo ka genyen l lakay yo men li itil yo. Pote l ba nou an Ayiti se pou nou bliye mizè, jan yo te konn bat nou sou tan lakoloni, mizè yo te konn fè nou pase. E sa k fè yo pote larelijyon. Petèt yo konnen jan nou solidè, jan ke nou gen hèn, jan nou ka reyaji e pita. Yo ba nou larelijyon, yo di nou men Bib la, kenbe sa epi Bondye ap padone tout erè ke m te fè w. Bon, ou touye manman m, ou touye papa m, ou touye pitit mwen, ou touye tout moun mwen, epi. Ou mete m nan chenn, bat mwen, epi ou vin ban mwen larelijyon k ap kraze peyi m. Antanke jèn, antanke moun ki panse, kote m ka aksepte bagay sa? Mwen m deja di m pa gen okenn relijyon mwen. Men, ou konnen ke se ansanm avèk relijyon ke yo te mete pèp lan nan esklavaj. Yo batize esklav, wi. Paske, lòske Kristòf Kolon te vini, premye sa l te fè, se te yon kwa li te plante. E kwa lan, li menm, li senbolize relijyon. Ok? Mwen menm, je suis chrétien. Ok? E jan ke m kapab di nou sa, pou nou pa di ke se pa yon kretyen ki ap pale, mwen menm se kretyen m ye. Men sèlman m konprann bagay yo yon lòt jan. E ke se pa al legliz nan tout tan, paske apot Pòl li menm li di ke li ta bon pou ke nou kapab kongrega nou, pou ke nou kapab entegre nou ansanm avèk frè nou yo. Men tou, si ke nou pa jwenn chans pou nou fè l, li pa yon pwoblèm, paske se pa sa ke Bondye li menm l ap tann. Sa ke Bondye li menm li vle, se yon kè ki pur, se yon kè ki enb e ki vle sèvi l. E ke depi ke ou sèvi, w ap sèvi Bondye avèk kè w, nenpòt kote ou ye, ou kapab priye l. Men Bondye di, men ok, men Bondye di konsa gen yon bagay tou, Bondye di konsa, ede m ma ede w. Egzak. Men li pa vle di konsa ke pou kite manje, pou kite travay ou, pou kite lakay ou pou okipe, pou kite timoun ou, tout bagay, yon plat manje pou pot lakay ou, pou w ap priye Bondye chak jou. Li di, Bondye di m, ede m, m a ede w, men li gon kontwòl nan sa. Li gen jou pou priye, li gen jou pou al travay, li gen lè pou òganize tout bagay. E Eklezyas li menm li di sa, li di yon tan pou chak bagay, e pou n kapab di nou ke Jezikri pa t sèlman ap preche, Jezikri pa t sèlman preche, Jezikri te konn al travay. Paske, yonn nan rezon ki fè m di sa, se paske Labib di ke papa l se te yon bòs chapant. E lòske Jezikri li menm li te konn ap preche, yo te konn di konsa, o, se pa pitit bòs chapant lan sa? E menm Labib li ansenye w ke Jezikri li menm li te konn travay ansanm avèk papa l. Li te konn ede papa l. Egzakteman. Se ke si l te konn travay, nou menm tou ki ann Ayiti, nou sipoze chèche travay pou nou fè, pou nou pa tann se dyaspora ki pou voye yon 20, yon 50, yon 100, yon 200. Epi apre sa, li menm lè l voye kòb pou ke nou kapab mete nan bank la pou li, sa nou fè, nou pran nou sèvi ansanm avèk li paske nou pran nou sèvi ansanm avèk li paske nou nan nesesite. Non. M panse si ke nou al travay, dyaspora voye yon ti kòb pou ke nou al achte yon ti bèf pou li, m panse n ap achte l. Paske nou gen kòb pa nou. Wè. Mwen menm, sa m vin plis konprann tou, paske m sonje Bib la di konsa, Bondye se yon moun, menm jan avè nou, paske nou fèt a limaj de li. A limaj de li. Jan m wè moun sa yo se epav, m ap mande èske Bondye pa yo a pa wè yo se epav tou, lè yo leve granm maten, kite ou ka priye, m dakò fò priye, paske priye, nan priyè ou jwenn rekonfò, ou jwenn rekonfò, kòman? Li gon chante ki di l, avan w sòti sonje priye, nou tout se Ayisyen, avan w sòti. Vwala. E ke avan w sòti, fòk ou toujou priye. Right? Avan w sòti, fòk ou priye, lè w nan machin nan, fòk ou priye, nenpòt kote ou ye, fòk ou priye. Men, se kisa k pase lòske ou pa konn poukisa w ap priye? Se la pwoblèm lan, wi. Fòk ou konn poukisa w ap priye. Premyèman, ou dwe priye Bondye pou sante ke l ba ou, ou dwe priye li pou kouraj ke l ba ou, li pèmèt ke ou ka al travay. Ou dwe priye li paske li pèmèt ke opozisyon an sòti ann Ayiti. Ou dwe priye Bondye paske li pèmèt ke pwoblèm ki ap pase. Li poko sòti non. Non, ou dwe priye Bondye pou l fè sa. Lè m di opozisyon, m pa pale de opozisyon Ayiti egzakteman, tankou n ap pale de opozisyon ki gen ann Ayiti aktyèlman la. Opozisyon ke m ap pale, se ke opozisyon chomaj, opozisyon pa ka al lekòl, pa ka al lekòl. Pa jwenn sante, nou pa gen dwa anyen. Egzakteman. Nou kòmsi nou nil, nou nil, nou pa gen dwa anyen, epi nou gen yon relijyon ankò k ap toupizi nou dèyè l, e nou pa gen dwa okenn anyen nan peyi nou. Akwa bon mezanmi? Oh. Aktyèlman la Ayiti nan yon bagay moun la, moun pa ka al travay. Moun pa ka al travay, pa ka al lekòl, pa ka fè anyen. Gade, pa gen manje, pa gen anyen. Wi, nou, tout peyi an vin andikape, tout aktivite nèt kanpe, tout bagay bloke. Epi yo di konsa, leve de men w anlè priye. Dat sa n ap priye pou ki peyi a pou yo pa delòk li. Men se serye! E dat sa n ap priye pou kisa peyi a pa delòk? Ebyen ansanm avèk sitiyasyon sa ke nou ap pase la a, m ap di w konsa ke fon ti tann paske n ap vini ansanm avèk lapolitik pou ou, ebyen n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Bye bye tout moun. Bye bye. Oh! George! Oh! Sa k ap fèt, frè m? Sa k ap fèt? Monchè, apèn, apèn, ou pa wè telefòn ap sone? Non, m pa wè sa non men. Sa k genyen? Fèk rele w la, genlè li pa moute. Sa k pase, frè m? Sa k genyen menm? Ah, monchè, ti kòb m bezwen prete la. Gyèt, man! Yo, epi si w te konnen, frè m, talè a la, brother, m fin touche. Epi m tou bay madanm mwen ti kòb la, li te gon bagay li bezwen al regle, m ba li l pou l al fè sa l pral fè a menn. Sa misye di m la menn, ou bay madanm ou kòb. M oblije menn, fò m ba l kòb mwen pou l pran swen l menn. Ah, m pa ka tande lè nèg yo ap vin di m sa menn. Se nou menm vye nèg Sendomeng sa yo k ap gate vye fanm nan Sendomeng menn. Bon, ou genlè pa gade w menn. Alò kounya la si m pa gen 10 000, 20 000 goud, m pa ka rive sou youn nan yo, paske nou gentan gate yo. Yo, men. Yo, ah monchè men, ou wè, ou blòdè m se vre, men vrèman vre men ou nève m. Yo, ou wè men, se pa patnè m ou te ye, men, jere stil ou, jere stil ou, jere stil ou men. Ou nève m men. Frekan men, ki dwa w ap vin di? Nou menm vagabon sa yo. Nou menm vagabon sa yo, lè n ap travay, nou pa konn poukisa n travay. Bann sanzave. Ou pa ka al fout dèyè madanm ou tou? Frekan. Jan ke m te di w lan, nou retounen ankò pou ke nou kapab kontinye ansanm avèk show an. Rele tout lòt moun ki pa t la yo pou ke yo kapab vin gade, paske gen anpil gwo bagay ki pral pale la. Talè an nou sot ap pale de relijyon e pwoblèm, koz pwofond e solisyon. Ebyen kounye a la nou pral pale ou de politik. Eske politik gen yon bon kote e eske politik gen yon move kote? Ki se politik e relijyon, paske dèfwa nou vle e mete politik ansanm avèk relijyon nan menm plas, paske anndan relijyon an yo fè politik, e anndan politik la yo fè relijyon. Kòman ke nou pral konsevwa e sitiyasyon sa? Lòske w ap gade kretyen pa ka vote, oubyen yo pa vle al vote, èske sa pa pèmèt ke politik la li menm li gen plis pye sou e relijyon an? Paske imajine w ke ou pa al vote, ebyen, e yo pral mete yon lòt moun kòm prezidan ke ou menm ou pa renmen. Hum? Imajine w ke politisyen yo yo menm, yo ap vòlè tout kòb ke yo dwe vòlè yo, paske yo vòlè anpil milya, kòb Petro Caribe an, eskize m si ke mwen di l, paske m pa nan politik, men m vle nou pale de politik. E politisyen yo yo menm, yo gon bagay ke yo fè. Yo tout, lòske yo pral poze kandida, ou konn kisa yo fè? Y al nan legliz yo. Nan tout legliz nèt. Oh non, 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 ou bliye yon bagay. Y al nan peristil tou. Non, avan, avan. Premye sa yo fè, y al nan legliz yo. Bay priye pou yo. Yo mande pou yo priye pou yo, di yo konvèti. Yo pa janm pile legliz yon jou, men jou ke yo pral, yo poze kandida pou ke yo kapab al nan nenpòt pòs. Yo konn chemen legliz. Y al nan legliz. Yo konvèti. Gen youn wi ki te konvèti. Kiyès li ye? Kiyès li ye? N a gentan pale de li. Ah, m konnen. Kiyès li ye? On nèg, yo di tèt li on ti jan zo. Ah, ok. Prezidan aktyèl. Ah, ok. Se mesye. Lòm ki pa vle demisyone a. Mesye dam. Mesye dam. Lòm pwoblèm nan. Oh, m oblije di l, men se sa k ap fè aktyalite nan peyi m. Oh. M se ayisyen, m konn sa k ap pase yo. Sa vle di ou ta vle misye demisyone? Non, m pa ka di pou l demisyone non, paske jan m vin wè bagay yo, jan m konprann bagay yo. Pa gen youn ki pi bon? Kòmsi m wè tout moun sou blòf. Prezidan sou blòf, opozisyon sou blòf, la m pa ka di anyen. Ebyen se sa menm wi, m pral pale de politik. La politique c'est l'art des bluffeurs. Et que des corrompus, des malfaiteurs. Se tout moun ou wè aktyèlman la ki nan politik, sitou an Ayiti, e pou m pa di atravè lemond, se yon bann kòriptè. Lemond antye entènasyonal konnen se Ayiti ki premye wi nan koripsyon. Se vre? Wi, ou pa fè dokimantè ou? Mezanmi. Nou tande? Ayiti premye nan. Premye, premye, premye peyi yo klase kòm kote ki gen plis koripsyon. Plis koripsyon. Donk, sa vle di ke politik, nèg yo gon bagay ke yo konn fè tou, wi. Yo pase lòt bò a la, yo wè de twa jèn nèg kanpe, epi yo vini ansanm avèk yon ti anvlòp, e baz, sa k pase? E nou menm nou, n ap pase nan zòn nan la, men nou vle pou al bloke Matisan pou nou demen si Dye ve. Non, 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 e pa konsa non. Se pa bloke Matisan non. Lòk, lòk. Ah, lòk. Nou vle kafou ayewopò lòk, men chak grenn anvlòp sa yo. Lage ti lwil nou. Chak grenn anvlòp sa yo gen 500 dola. E degaje nou, tcheke on 10 nèg ansanm avèk nou, m pa konn kòman n ap fè sa. Al lòk bò ayewopò pou mwen. Wi, lage ti lwil tou, kafou ayewopò, e m pa konnen jan. Sou mòn yo, e pou machin fè aksidan. Lage ti poupou tou. Oh. Avè 500 dola sa, y ap fè grèv. Wi, wi, wi. Peyi bloke. Peyi bloke. E se si yo tou pran sa, yo tou pran sa kòm on plezi. Peyi bloke, l bloke 3 mwa, 4 mwa. Nou egare, 500 dola sa pa fini nan men nou? Kòman l fè pa fini an? Poukisa m lòk peyi a pou tout tan sa? Pou on moun k ap byen viv, li pa bezwen al labank pou l gen lajan nan men l. Tande, nèg ki lòk peyi a ou konn kisa l fè? Menm kote l fin mete peyi a lòk.